Yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, e tou depan de kilè w ap gade videyo sa. Pa bliye se chanèl pa w la ki antre lakay ou ki se Edem. Edem se evanjelizasyon, edikasyon ak distraksyon pou tout moun. E jodi a nan ribrik Les grands événements de la Bible, nou pral pale de Abraram. Pa bliye nou te pale de Abraram deja, men jodi a n ap vini avèk Abraram avèk Lo. E jodi a nou pral pale de Abraram avèk Lo ki kite peyi Lejip. Nou pral pale de fanm e gadò mouton Abraram avèk gadò mouton Lo yo ki an diskisyon. Nou pral pale de separasyon Abraram avèk Lo. E nou pral pale egalman kote ke yo pran Lo an kaptivite. Nou pral pale kote Abraram al defann Lo yo te pran an kaptivite. Nou pral pale de rankont Abraram avèk Mèlkisedèk. Nou pral pale de kiyès ki Mèlkisedèk. E nou pral pale tou de Lo ki, nou pral pale de kote yo pran Lo egalman. E zanj yo vin chèche Lo lan Gomò e Sodò. Nou pral pale de Gomò e Sodò. E nou pral pale egalman tou de madan Lo ki regrèt li vire gade. E nou pral pale de kòman Abraram te ede Lo malgre Lo te separe avèk li avèk anpil lanbisyon. Pa bliye n ap pale de Abraram avèk Lo. E jan nou di an, Abraram vin kite peyi Lejip ansanm avèk Lo e yo antre Kanaran. Men rive Kanaran, yo te gen difikilte pou yo te fonksyone ansanm. Poukisa? Abraram te rich anpil, li te posede anpil bèt, e Lo egalman te gen anpil bèt tou. Sèvitè Lo yo ak sèvitè Abraram yo vin nan difikilte, yo nan diskisyon. E Abraram pral di Lo, Si mwen m avè w nou se fanmi, pa gen rezon pou nou nan diskisyon. An nou separe. E se konsa, Lo pral chwazi kote li wè ki wouze yo, plèn nan, kote bèt li yo ka pi byen viv ak sèvitè l yo. E Abraram pral pa gen okenn chwa, Abraram pral asepte ansanm avèk Lo. Men zòn kot Lo chwazi a, istwa rakonte, se tou pre lavil Gomò e Sodòm. E se yon vil ki te konn toujou nan diskisyon. Gwo diskisyon avèk lòt vil, gwo gè. Alò, istwa gè ansyen sa yo rakonte ke lè gè yo fin fèt, pati ki pèdi an, sa ki genyen an pran tout rès moun ki pa mouri yo an kaptivite pou fè yo devni esklav lakay yo. E yo pran tout byen moun sa a te posede. Donk se konsa, piske Gomò e Sodò vin pèdi yon gè, yo pral pran Lo an kaptivite tou avèk tout sa Lo te posede, tout fanmi l e tout moun ki te ansanm avè li. Gen yon moun ki te chape nan gè a k al pote rapò sa a bay Abraram, e Abraram pral chèche fanatik pa l yo ak tout sòlda pa l yo l konnen k konn goumen, li pral pran anviwon 350 sòlda konsa e li pral chèche Lo. Byenke lè Lo t ap kite avèk Abraram nan separasyon an, Lo te fè yon chwa ki te gen anbisyon ladan, sa pa deranje Abraram pou l al chèche neve l ke yo pran an kaptivite. Istwa rakonte Abraram rive vre, l al chèche neve l ke yo pran an kaptivite, e li konn goumen, li goumen jiskaske l pran Lo e l pran tout sa moun yo te posede. Sa ki bèl nan istwa a, se paske se te anviwon kat wa ki te mete ansanm pou te goumen avèk vi kont senk wa. Malgre sa, yo te venk yo. E Abraram avèk 350 sòlda pral goumen avèk yo tout e pral venk yo. Donk la ou deja wè gen lame de Dye nan batay sa a ke Abraram t al fè a. Lè Abraram ap retounen nan fon ke yo te rele fon wa a, li pral fè rankont avèk yon la pèsòn nome Mèlkisedèk. E li pral bay Mèlkisedèk 10 pousan de tout sa li te resevwa, li te pran nan batay yo. E li pral remèt tout sa l te pran yo avèk wa Gomò e Sodò yo. E malgre yo te fòse Abraram pran, Abraram pa t pran anyen. Li te di, Mwen pa vle lè m vin rich pou di se ou k patisipe nan richès mwen. E Abraram te remèt tout bagay e fè Lo repran tout sa Lo li menm li te pèdi nan batay la. E li retounen avèk Lo lakay li. Pa bliye, istwa Abraram lan pa rete la sèlman. N ap fè yon ti kanpe sou Abraram avèk Lo pou nou fè yon ti pale de Abraram avèk Sarayi. Abraram ap granmoun e Sarayi li menm pa t janm kapab anfante. E se sou menm lanse sa a, Sarayi pral mande Abraram pou l pran sèvant li Aga. Kiyès ki te Aga? Aga se yon Ejipsyèn ke yo te bay Abraram kòm sèvant ann Ejip. Li pral di l, pran Aga. E Aga sa a, ou va fè pitit avèk li, omwen w a gen yon pitit de san. E se konsa Abraram pral aksepte kouche avèk Aga, e Aga pral ansent Izmayèl. Otomatikman Aga ansent, istwa rakonte ke Aga kòmanse pa santi l ka sèvant ankò. Bon, se yon bagay ki toutafè nòmal. Kounye a la, e madanm Abraram li ye tou, e li ansent ou pa ka gen pitit, Aga kòmanse gade Sarayi avèk move rega. E sa pral mete Sarayi anfas Abraram, e Abraram pral mande pou Sarayi pran desizyon li vle ak sèvant li, e se konsa Sarayi pral mete Aga deyò. Istwa rakonte, pandan Aga prale, gen yon zanj ki rankontre avè l, e zanj lan mande l pou l retounen e ale soumèt devan sèvant, devan mètrès ou. Sa l di w fè, ou va fè. Ou mèt ale, e l pral pwomèt Aga ke l ap fè l yon gran nasyon, e se yon nasyon ki pral bandi, ki pral goumen anpil, e l ap gen anpil, anpil, anpil pitit. Donk, kounye a la, Bondye pral pale avèk Abraram yon lòt fwa ankò. Paske pa bliye, vil Somò e Gomò, Sodò e Gomò, se te yon vil ki t ap bay anpil pwoblèm alepòk, e Bondye pral deside detwi vil sa a. E Abraram pral kanpe pou defann vil sa a. Se yon istwa ki bèl anpil. Abraram pral mande Senyè a pou moun ki jis nan vil yo pou l pa detwi vil la akoz de sa. E Senyè a pral dakò ak Abraram. Yon premye pati kote li di si l jwenn 50 moun li p ap detwi vil la. Abraram kòmanse defann de 50 jouska 10, e yo pa t jwenn 10 moun ki te jis nan vil la. E se konsa pou Abraram Bondye pral deside sove Lo e sa fanmi. E se konsa li pral voye yon zanj, twa zanj pral desann kay Lo pou fè Lo kite vil la nan demen maten. Istwa sa tèlman tris. Malgre zanj ki pote nouvèl yo, paske pa bliye alepòk zanj yo te konn pran fòm moun pou yo mache, Lo resevwa yo lakay li. Mesye Gomò e Sodò yo tèlman wè nèg yo anfòm yo bo gason, nan menm nwit lan yo vini, yo vin fwape pòt kay Lo pou yo kouche avèk zanj sa yo. Donk paske nèg sa yo se omoseksyèl yo te ye, yo wè bèl ti gason antre yo bezwen pran zanj yo tou. Malgre Lo kanpe pou defann zanj yo. Yo goumen avèk Lo pou yo pete pòt pou y antre. E se zanj sa k pral rale Lo antre e k pral avegle zye yo, ki fè e yo pa t rive kouche avèk mesye sa yo. E landemen maten, mesye yo pral pase Lo lòd pou pran tout fanmi l e pou fè yo deplase kite vil la. Malgre l te pale avèk lòt fanmi l yo, yo pa t konprann sa. E se pote zanj lan pote Lo avèk de pitit fi l. E nan istwa pou kouche mesye yo, Sa nou dwe retni, Lo tèlman vle pwoteje yo, paske Lo ap pwoteje yo, Lo pa konnen si se zanj yo ye. Lo ap pwoteje yo antanke etranje ki vini lakay li. Lo te menm ofri mesye yo, Mwen gen de pitit fi ki vyèj, olye pou nou kouche avèk mesye sa yo pou nou fè gwosè peche sa, nou mèt pran yo pito fè sa yo vle. E mesye yo pral di, se pa ou pou di nou sa pou nou fè, se apati de la yo pral fonse pou yo antre anndan an e zanj lan pral avegle zye mesye sa yo. E nan demen maten yo pral fòse Lo kite vil la rapid ak tout fanmi l, madanm li avèk de pitit li yo. Sa ki tris nan istwa a se paske rive yon lè ke zanj lan pral di, pa gade dèyè, avanse san gade dèyè. E madan Lo pral vire gade dèyè. E vire madan Lo vire gade dèyè, li pral tounen yon estati de sèl. E Labib di li tounen yon stati lefè ke li vire gade dèyè. Alò, sa nou dwe retni nan istwa Abraram lan, e nou pale de Mèlkisedèk. Kiyès ki Mèlkisedèk? Nan chapit 14, vèsè 17, n ap jwenn la pèsòn de Mèlkisedèk. E Mèlkisedèk sa a, yo di ke se youn nan moun ke yo pa t konnen ki te gen ni manman, ni papa. Donk, se yon moun ke yo te konsidere kòm Jezi, kòm Bondye alepòk, e se wa ki te senbolize lanmou. E se apati de la tou nou pral kòmanse avèk sa nou rele ladim. Paske se la Abraram pral peye premye dim, pral fè fas avèk sa yo rele 10% nan tou sa l te pran an lanmen moun li t al goumen yo, li te bay a Mèlkisedèk ki te reprezante Bondye nan epòk sa, paske pèsonn pa t konnen ki kote l te soti, e yo te di se wa ki senbolize lanmou. Mwen panse aprè les grands événements de la Bible, pèsonaj sa yo nou pral gen yon leson ki pale de yo egzakteman pou nou pale de kiyès ki te Mèlkisedèk e kòman li te viv e kòman sa te ye. Nou pral nou gen a retni tou, pa bliye nan a retni se Aga. Aga, se pa Abraram ki t al kouche Aga san Sara pa t konnen. Men se Sara ki te mande Abraram pou l fè pitit avèk Aga. E se konsa Sara pral mete l deyò, e sa se chapit 18 nan Jenèz chapit 18 vèsè 16 n ap jwenn sa. Donk, pa bliye nou di madan Lo li menm li regrèt ke kèk bagay li kite dèyè. Paske madan Lo sandout pa t konnen si se dife ki ta pral boule e ta pral pran. E lè li wè tout bagay ka boule, li p ap jwenn tounen pou l jwenn anyen. Paske li te panse moun yo te ka detwi epi li menm afè l yo, byen l yo te ka sove. Lè l vin estime se tout bagay, li eseye gade, l ap sonje sa l kite, e se konsa madan Lo te tounen yon stati de sèl. Pa bliye tou, nan istwa sa a, nan yon premye tan ke Abraram te bay manti ann Ejip ke Sara te sè li. Abraram te vin kite vil kote li a pou l ale nan yon lòt vil, kote ke te gen yon wa ki rele Abimelèk. Abimelèk sa a, n ap jwenn li nan chapit 20 an. Abimelèk sa a e pral pran madanm Abraram yon lòt fwa, menm jan Farawon an te fè l la. Paske pa bliye istwa rakonte ke Sara se te yon bèl fanm. Men Abraram te toujou kontinye di ke Sara se sè l. E se konsa, lè Abimelèk pral kouche nan mitan lannwit lan avèk Sara, li pral fè yon rèv, e li pral wè ki danje ki pral tonbe sou li si l kouche avèk Sara. E se konsa, li pral reveye nan rèv la, esplike avèk sa nan palè a, nan lakou a, esplike sa Abraram pral rele Abraram. E Abraram pral di l men poukisa ki fè li te di ke Sara se te sè l. E se la a tou nou pral konnen vrèman Sara egalman te sè Abraram. Sara te sè Abraram poukisa? Se paske yo pitit menm papa, yo pa pitit menm manman. E ou pral jwenn li nan chapit 20 vèsè 12 la, w ap wè Sara se demi sè Abraram, yo se pitit menm papa egalman. Pou fini, pa bliye, Bondye te sove Lo, madanm Lo te tounen yon stati, men Lo te sove avèk de pitit fi l. Yo te al abite nan yon tèt mòn, e pa t gen lòt moun nan zòn nan. E lè medam yo wè papa yo ap granmoun anpil, yo pa ka fè pitit, pa gen lòt moun pou yo fè pitit, yo pral fè konminezon pou yo fè papa yo sou. E yon premye nwit, gen youn k ap dòmi avèk papa a, yo pral kouche ak papa a, li pral ansent, e yon dezyèm nwit, lòt la pral fè papa a sou egalman, e li pral ansent tou de pitit li yo. Men Labib di ke Lo te tèlman sou, li pa t konnen si l te fè aksyon sa yo. E se konsa nasyon sa a, moun sa yo pral refè yon lòt nasyon nan zòn sa a, kote ke yo menm yo t ap viv la. Pa bliye m te di nou Abraram lan long anpil, n a gen pou nou pale de Abraram avèk Izarak, Abraram avèk tou Abimelèk sa a ki te pran madanm li Sara ki te vin remèt li l e ki te fin fè tout palè a te vin steril, e se priyè Abraram pou Abimelèk e sa famiy ki pral fè yo ka fè pitit, e se apati de la tou Sara, Sarayi madanm li pral ka fè pitit tou. E nou panse nan pwochèn leson k ap vini nou pral pale de Abraram avèk Abimelèk e nesans Izarak. Pa bliye nou di Abraram lan se yon gwo non nan Labib paske se li menm Bondye te rele e se apati de li menm nou gen pèp Izrayèl la. Si mwen m avè w ka ap tande levanjil jodi a, se paske lè Jezi Kris te vini pou moun pa l yo, yo pa t resevwa l. E li te di à tous ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. E se akoz sa nou menm nou kapab vin Izrayèl pa lafwa. E se paske nou resevwa Kris la nou menm ki fè nou devni enfants de Dieu. N ap kontinye pale de Abraram pou nou wè ki kote egzakteman pèp Izrayèl la te soti reyèlman vre. Pa bliye se chanèl pa w la k t antre lakay ou ki se Ede m. Ede m se evanjelizasyon, edikasyon ak distraksyon pou tout moun. Mèsi.